Mesye, fè m konfyans. Depi kilè m te di nou Ayiti pa gen dwa janm gen eleksyon ankò? Èske w janm wè eleksyon pale nan peyi a? Anben, se menm bagay gang sa a nèg yo itilize. Menm lè Etazini, Kanada ta mande yo pou eleksyon fèt nan peyi a, y ap di w non, kòman eleksyon pral fè fèt, kiyès ki pral vote, gen twòp gang, gen twòp zam k ap tire. Se menm bagay la wi. Se menm bagay la wi frè m. E menm bagay, ban m di nou yon bagay. Depi kilè m te di nou konsa eleksyon p ap janm fèt nan peyi sa ankò? Depi kilè? Depi kilè? Depi premye jou Jovenel mouri a, m moute m kanpe m fè live, m di mesye make sa jodi a. Eleksyon p ap janm, konbyen moun ki gentan pase la pou l fè eleksyon? Prive, e kòman misye rele premye PM Ariel Henry pase pou fè eleksyon, brat mimi. Kiyès ankò? Aprè Ariel Henry ki te pase pou fè eleksyon, kiyès ankò? Privè te pase tou. M pa kwè, e pa nan bagay sa Privè te ye. Aprè Ariel Henry pase pou l fè eleksyon, kiyès ankò? Garry Conille pase pou fè eleksyon, brèt manman. Kiyès ankò? Lapin pase pou l fè eleksyon, brèt manman. Kiyès ankò? Dènye sa yo menm eleksyon pa pale. Conille parèt pou l fè eleksyon, brèt manman. Gon nèg ki di m Savio, gon Savio tou k pase pou fè eleksyon, brèt manman. Didier pase pou fè eleksyon, brèt manman. Ayiti pap janm gen eleksyon ankò. Paske Jovenel te di nou l bann moun sòt. Bann moun sòt Jovenel te di nou l. Nèg sa yo di l se lè se lè gen tranzisyon se lè sa yo fè kòb, se lè gen tranzisyon se lè sa yo fonksyone, se nan dlo twouble ke yo naje. Jovenel te di nou l. A pa nou t ap di l se mantè l ye. Anben men sa k pase. Ou wè sa k pase frè. Men towo a kanpe nan mitan. Se li k gen pouvwa dacha. Se li k gen gwo zotobre, se li k gen gwo kòb pou l achte zam, se li k gen gwo kontak tou. Paske achte zam nan pa anyen. Men se fè zam nan rantre ann Ayiti a, epi dedwane zam nan k pi gwo bagay la. Tande m se mwen k ap pale. Achte zam nan pa pwoblèm. Nenpòt moun ka achte zam. Men se fè zam nan rantre ann Ayiti a kounye a pou yo dedwane l la, se sa k gwo bagay la. Anben men sa k pase. Pa bliye. Nèg sa k nan mitan an se yon sèvo l ye. Se yon jeni. Kriminoloji, mesye se yon kriminolog mwen ye. Se yon kriminolog mwen ye. Nèg sa k nan mitan an se yon jeni l ye. Paske sa l fè anvan, li divize pou renye. E sa l fè? Se estrateji sa l itilize. Se yon Ponzi scheme. Li divize pou l renye. Sa l fè kounye a frè, li kanpe nan mitan, li fè w rayi Izo, li fè w rayi Babekyou, menm lè nèg sa yo fè anpil vre. Nèg yo fè anpil monchè, nèg yo fè anpil nan peyi a. Li fè w rayi Izo, li fè w rayi Lòm, li fè w rayi Lanmò 100 jou, li fè w rayi tout nèg sa yo. Paske depi w jwenn nèg sa yo kounye a, objektif ou se ba yo bwa kale. Enben men sa l fè kounye a, li al kot nèg yo, li di mesye, mesye, lapolis ap fè mannèv pou l tire nou. E nou, nou gen pouvwa nan mouda nou. Nou pa ka kite lapolis tire nou, paske mesye m ansanm avè nou. M gon kès gwo zam ki vin la. Izo gen dwòn anndan kote l ye a. Li di Izo m ap met yon sistèm kamera pou ou. Depi lapolis ap vini w ap gentan gen kontwòl kamera. W ap gen kontwòl lapolis. W ap gentan wè kote moun yo ye. Enben otomatikman granmoun sa moutre w ke m ap pwoteje w paske m pa ta vle w mouri. Paske w ap fè kidnapin pou mwen. Milyon dola ap brase. M pa ta vle w mouri Izo, fò m pwoteje w. Nèg la moutre Izo otomatikman se zanmi l ke l ye. Tande m se mwen k ap pale. Se paske nou sòt ki fè nou pran nan kou teryèl yo. Morvan se yon jeni. Tande m. Tande m se mwen k ap pale. Paske m tande tou de. M analize tou de. Morvan se yon jeni ne. E Morvan ou wè Morvan? Se yon nèg si l ta retire kò l nan bagay sa, sa m ta konseye misye, se ouvri yon lekòl, menm lè l pa, menm lè l pa fè syans politik. Men misye ka ouvri yon lekòl politik an Ayiti, montre ti jèn yo kòman pou yo fè politik. Morvan ka itil peyi a byen, fè m konfyans, m p ap ba w manti. Theriel sa, sa se yon vanipye. Theriel sa se yon vanipye k ap pran ti chèk anba, k ap kraze peyi a mikwo, k ap pran kòb kach, sa se yon vanipye. Morvan se yon jeni. Depi m di w yon nèg se yon jeni, se yon jeni li ye. Fè m konfyans. Fè m konfyans. Morvan se yon sèvo. Theriel se yon avadra. Theriel se yon avadra, Theriel, ou wè se granmoun ke li chame a bèl vwa, ou wè li, men li itilize yon bon estrateji. Li itilize yon estrateji kote ke l al jwe nan nesesite w. Tande m se mwen k ap pale. Li jwe nan nesesite w paske nesesite w se pou gang sòti an Ayiti, se pou Ayiti pa gen gang ankò. Sa a, li fè yon kou entelijan, l jwe nan nesesite w pou l ka fè richès sou tèt ou. E l fò tou, li chache konn dosye tout moun. Ou wè l te atake komisè Muscadin, kiyès ki vin fè ekip a komisè Muscadin, se li menm. Paske, li son entelijan. Ou janm wè nèg, ban m di w yon bagay, ou gon sèl nèg nan mizik ou pa janm wè nèg atake. Kit se DJ, Kit se medya, kit se whatever sa w te ye a, m ap gade m wè èske n ap di m kiyès. Ou gon sèl nèg nan mizik, ou p ap janm jwenn nèg atake l. Kit se DJ, kit se medya, kit whatever sa w te ye a, ou pa ka atake l paske si w atake l lavi w fini, karyè w fini. M ap gade m wè si n ap di m kiyès. Wendy, ki Ti Joe sa monchè? Kiyès Ti Joe ye? Wendy, ou konn sa k fè sa? Paske moun ki gen popilarite dèyè l, ou pa ka atake l paske pèp se pi gwo zotobre k egziste nan lavi. E Wendy gen tout dèyè l, se nèg ki gen pi gwo popilarite nan mouda l la. Wendy, ou janm wè gen moun k atake Wendy, menm lè yo pa renmen Wendy, yo pran pòz ke yo renmen Wendy. Nan ipokrizi paske ou pa ka al nan batay sa. Si w al nan batay sa, si se medya w ye, karyè w fini. Si se yon mizisyen parèy Wendyy w ye, karyè w fini. Ou pa ka sòti ya pou atake Wendyy. E sèl Janmsotba k ka pale mal de Wendyy, sèl Janmsotba, pa gen pyès lòt nèg ankò. E malgre sa, e paske jèn yo, yo renmen Wendyy anpil, yo renmen Janmsotba tou. Yo kanpe, yo di, hum, Janmsotba, menm lè m ta di w nan gèt manman w, Si w bloke m, m p ap wè Dubai. Si w bloke m, m p ap wè avyon prive. Si w bloke m, m p ap wè nèg k ap antre, ti jèn k ap antre, ti nwa k ap jwi jwi rèv mwen, k ap antre labank pran 1 milyon dola, pran 2 milyon dola. Mwen, zen sa a m pa rantre ladan l, se Janmsotba, se Wendyy ban m kanpe la. Al fè yon lòt nèg fè sa pou w wè. Chinwa yo ap manje w. Chinwa yo ap manje w. Al fè yon lòt nèg fè sa pou w wè. Chinwa yo ap manje w. Anben, se menm estrateji sa a Theriel Thelus itilize. Li chache konn dosye w. Li chache konn tout chèk ki rantre, tout kòb kach ki bay. Li chache konn kot dwòg la te tonbe. Li chache konn ki moun ke w te fè tiye. Li anpile tout dosye sa yo. Men l al eseye fè l se yon moun ki pa mache. Paske ni li ni Muscadin, yo gen menm objektif. E kè pèp la yo pran. Paske yo moutre pèp la, yo pa vle wè bandi. Tande m se mwen k ap pale. Tande m se mwen k ap pale. Ni li ni Muscadin, yo gen menm objektif. Yo pran kè ti granmoun yo. Depi w pran kè ti granmoun yo, se fini. Depi mizik ou nan lari ou wè timoun piti ap chante l, se fini. Tande m se mwen k ap pale. Depi mizik ou nan lari, ou wè se timoun piti k ap chante l, ou rive kote w prale a. Men, depi ou wè granmoun ap pale nan yon medya tou, ou rive, pase kiyès ki tande medya plis? Èske yon ti jèn gason kounye a pral nan kanpe a ti radyo nan men l ap tande Theriel Thelus? Non. Men granmoun nan, lè l tande l, li va di pitit mwen Theriel Thelus fèk pase, men Izo fèk pran yon bal nan tèt la wi. Kote w jwenn bagay sa manman? Theriel Thelus ki di l. Men lè w tande Theriel Thelus nan tèt ou toutan, ou bezwen konn kiyès ki Theriel Thelus la. On lè w ap tande tou. E se yon nèg ki gen bèl vwa. Se yon vòlè pwofesyonèl, l ap chame w avèk vwa l. Tande m, se mwen k ap pale. Enben, sa w wè l fè, li atake Muscadin. Foup! Pèp la rele anmwey. Oh, Theriel Thelus nan gèt manman w, machann mikwo, ou vle w fè tiye Sexy, ou vle w fè tiye Achalima, ou bliye ou on pakèt fo sniper ou fè al boule Kafou Fèy. Pa, komisè Muscadin k ap jere nou ansanm avèk vòlè sa yo. Gade Izo poko janm ka rive kote pa komisè Muscadin ye a. Kounye a w vin a djòl kaka w la pou w ap akize komisè Muscadin. Nan kaka bagay gang ou, w ap di komisè Muscadin se menm jan a Babekyou. Li di humm. La a pa la m, goumen sa a m p ap ka fè l avèk pèp la. Li di ban m fè yon bak. Epi li fè yon silans. Epi sa l fè kounye a, pa bliye m toujou di nou sa, an kominikasyon, an kominikasyon. E swiv pou misye byen. Tout sa w wè l ap di w, li toujou pran referans. Fèk gade w, pitit ou p ap janm wè yon bèl Ayiti. Manman w p ap janm ka al fè vakans nan peyi l, si w pa vle tande. Ebyen oke. Sa l fè kounye a, li jwenn komisè Muscadin. Ebyen lè l jwenn komisè Muscadin kounye a, pou l moutre w ke komisè Muscadin ap fè yon bon travay, pou l moutre w e la l pral fè kòb tou. Li di, m pa t panse pèp la te renmen komisè Muscadin konsa. Pouvwa ke m genyen m eseye ba komisè Muscadin yon tèk. Lè m gade m wè moun yo anvayi m konsa. Sa se yon nèg m sipoze travay ansanm avè l, m pa sipoze travay kont li. Pou l moutre l ap travay ak komisè Muscadin, premye sa l fè, se yon GoFundMe l fè pou Muscadin. Zèl, kachap. Menm lè w te gen kach nan men w Ayiti, Theriel Thelus ba w nimewo yon moun pou pot kach la ale. Si kont an bank ou bloke Lèzetazini, li ba w randevou yon kote, paske se vòlè nèg sa yo ye, yo, nèg sa yo gen, nèg sa yo gen pwen tout kote. Li ba w nimewo yon moun pou pot kòb la pou ale. Enben otomatikman li fè richès li, epi li rele Edo Zenny. Edo Zenny se yon biznismenn, li pa fè anyen ki ilegal. Men Theriel Thelus fè yon bagay ki ilegal. Pa bliye, Morvan di w menm bagay la pou patnè yo rele, nèg yo, nèg yo pale ansanm avè nou. Men nou sòt, nou twò fokis nan bal k ap tire nan peyi a, nou twò fokis nan grangou, nou twò fokis nan Biden, nou pa gen tan pou nou reflechi. Morvan fè menm bagay la. Morvan kanpe, li di Rod Joseph, ou pa sipoze pot dwòn bay yon endividi. Si w ap bay dwòn, w ap bay Leta dwòn. E sa l di a gen, se verite. Se, tande m, tande m se mwen k ap pale. Morvan gen toutafè rezon a sa l di a. Rod Joseph pa gen nil dwa, li pa gen pyès pèmisyon pou l ap pot dwòn se bay yon antite ke l pote l. Se bay yon moun pèsonèl, yon zanmi, yon komisè, yon whatever sa l te ye a. Non, si w ap remèt yon dwòn, w ap remèt li a lajistis ayisyèn. Ou ka bay direktè dcpj a l, ou ka bay minis jistis la, men omwen w remèt li ansanm avèk Ayiti. Anben tande m, Theriel fè menm bagay la. Theriel Thelus te ka bezwen fè pastè Muscadin kado yon machin blende, ki toutafè nòmal. Oke?